bonjou tout moun, bonjou nou se Altidoloji tou, nou se Teknoloji Plis. Pa bliye pataje videyo, fè pratik tout sa ke nou bay deja. Nou lwen nan enfòmatik biwotik la, nou lwen nan premye a nan Windows. Si w poko konn anyen nan laptop ditou, al gade videyo 1 an. E n ap avanse pou n ka antre nan Word, pou n ka pran Excel, pou n ka pran lòt lojisyèl ke tout moun ap tann yo. Sa fè n kòmanse a zewo konsa, se pou ou menm ki poko fè enfòmatik ditou. Si w gen zanmi w ki poko fè enfòmatik ditou, di vin swiv paj lan, al swiv nou sou YouTube, Teknoloji Plis Ayiti, w ap jwenn egzèsis yo nan yon playlist, youn apre lòt, pou nou ka kontinye. Ok, jodi an nou vin nan yon lòt seyans. Lè ke ou gen yon fichye, lè w fè klik dwa sou li yon meni k ap parèt. E lè w sou ekran, lè w sou yon kote vid sou biwo w la, lè w fè klik dwa sou li, meni k ap parèt la. M vin fè de diferans sa yo pou ou. Ok. Lè w fè klik dwa, sa yon meni k ap parèt. Ou wè jan meni an parèt? Ou wè nouvo sa li nan tout bagay nèt. Nan tout meni ke m klike, l ap ladan l. Sa m esplike tout sa nan deja nan videyo pase. Ok. M pral nan fichye. Lè m al nan fichye, m fè klik dwa sou li. Si m bezwen ouvri fichye a, m bezwen kwè sa k anndan l, m ale nan ouvri. M fè klik goch, l ap ouvri. Sa se fichye m nan, m bezwen wè sa k anndan l. Sa e tout sa k anndan fichye yo. Ok. Ou wè lè fichye a ouvè, m ka fè klik dwa sou li. M ap gen yon meni k ap parèt. Ou wè meni sa k ap parèt la, se li k pral endike m kisa pou m fè avè l. Sa se pou m li. Sa k parèt la, se yon videyo li ye, se mizik m bezwen play. M li sou li, l ap ouvri. Si tankou si se videyo li ye, l ap ouvri. Si se yon foto li ye, m ap ouvri l toujou, w ap kapab wè foto a. Sa san pwoblèm. Ok! Lè n desann anba la, sa yo pa gen twòp enpòtans. Lè w desann anba la, sa se anvwaye. Si m ap voye yon bagay sou yon jump, jump la pase, l ap plase an dènye la. Lè m plug yon jump, l ap plase an dènye la, la menm ke m ap wè l. M gen egzèsis sa pou m fè l espesyal nan yon videyo pou kont li. Ok. Kopi, kole, siprime. 3 bagay sa yo m ap gade si m te ka fè yo jodi an. Kopi, kole, siprime. Renome a m fè l deja, men si m ka wè l ankò n ap fè l. Ok. Ok. Ban m tounen. Kopi koulè a, depi m fè, m mete curseur m nan sou nenpòt bagay. Ou wè m tounen, m mete l sou nenpòt fichye sou ekran, l ap toujou ban m menm meni an. Depi m fè klik dwa. Depi l sou yon fichye. Fò w mete l sou fichye pou meni an ka parèt konsa. Ok. Lè w wè l konsa, m ta di kopi. Kopi la pou m rekopye yon bagay. Kòmsi m bezwen fè yon fotokopi yon liv. Ou konn lè w ap fè yon fotokopi yon liv, kopi sa la pou fè yon fotokopi. Sa vle di ke sa e menm fichye a, mwen kopi l m al mete l yon lòt kote. Tankou m pran fichye a la, m fè klik dwa sou li, m kopi, m al desann nan kopi, m fè klik goch oubyen m teke l pa sou mwen. Ok, m ale nan, ou wè kote m met curseur m nan la? Kounye a, m drage sou li, m fè yon ti klik goch. M fè yon ti klik goch sou li pou m di, ok, se la m bezwen l. Ok, m fè klik, m fè menm demach la. M fè klik dwa, epi m ale nan kole. Kole vle di se la m bezwen l rive a. M fè kole. W ap wè, fichye a ap kopye. Menm fichye ki te lòt bò a, ap kopye vin la. Ok, sa gen twòp bagay ladan l, l ap pran twòp tan. Ok. Shift delete. M chache yon lòt fichye. Ok, m ap kreye yon fichye. Klik dwa, nouvo, dosye. M moutre fè sa deja. Hello. Ok. Donk pou fichye sa, mwen kreye. M bezwen kreye, fè yon lòt ankò. M pa bezwen dirèkteman ale al kreye yon lòt hello ankò, m fè kopi a, kopi a pi fasil pou mwen. Klik dwa sou li, m desann nan kopi, epi m al mete l nan, m al mete, m al yon lòt kote, m di, klik dwa, m al nan kole. Wè li? Kopi. Wè l tou make kopi. Sa se yon kopi li ye, yon fotokopi. Tankou si m ta fè l ankò, m pa bezwen al, si m bezwen l ankò, m pa bezwen al fè kopi. Paske m gentan kopye l yon premye fwa. M al la, m fè kole. Kole se kantite fwa m fè kopi a. Kòm si m pral pran lòt ankò, m di, ok, m ta pran jetwo sa. Kopi. M al sou li, m fè klik dwa, m desann nan kopi. M al la, m fè kole. Wè li? Jetwo. Sa se premye a te la, kopi a vin la, li fè 2. Premye a te la, kopi a vin la, fè 2. Sa vle di m ka fè kantite fwa m bezwen. Ok. Tankou si m di ke m ap siprime sa yo. Kòman m siprime yo? M annik mennen, wè kòbèy sa? Kòbèy sa. Kòbèy sa se pou siprime, se poubèl li ye. Poubèl. On di poubèl. Kòman m bezwen siprime? Lè m bezwen siprime, trè fasil. Ou pran kisò w la, ou plase l sou sa w bezwen siprime a. Kòmsi w konn, m te moutre nou kòman pou n deplase yon fichye. Kòmsi m pran de fichye a, m ap deplase l. Wè la, m pran fichye a. M kite dwèt mwen sou, m mete kisè m nan sou fichye m bezwen deplase a, tankou sa. M kite dwèt mwen nèt sou klik goch. Epi, m al lage l nan poubèl la. M pote l, m lage l nan poubèl la. E siprime, m siprime l la. Ann ale. M pran fichye m nan. M pran kisè m nan, m mete l sou fichye a, m drage, epi m lage l nan poubèl la. M pran fichye m nan, m mete l poubèl la, m lage l nan poubèl la. La menm ke m siprime. Lè w lage l nan poubèl la, li pa siprime nèt. Si m bezwen repran l ankò, m al nan yon poubèl mwen, m di gad bagay m siprime a, m bezwen l wi. M fè yon erè. Ou fè, ou ouvè poubèl ou, klik dwa, ouvri. Kounye a w al chache fichye ou te siprime a. A, m di kèt, G3 a m pa bezwen, m te bezwen l. M fè klik dwa, m di restore. M restore l, w ap wè G3 m la. Kote, wè G3 kopi a, li gentan plase la ankò. Sa se kòman pou siprime, kòman pou rejwenn sa w siprime a. Si w bezwen siprime l nèt, pou w pa jwenn li nan poubèl, fè, ou mete curseur la sou li, ou fè klik dwa, ou ale nan siprime. Kite dwèt ou sou shift pandan w ap siprime a. Ou al nan klavye w la. Ou al nan klavye w la, oh mon Dieu, ok. Men shift, shift, oubyen maj. Kite dwèt ou sou shift. Kite dwèt ou sou shift. Pandan tan w ap fè klik dwa sou sa, w ale sou siprime. Kote? Ok. Ou wè l parèt la, ou di wi. Kounya, ou mèt al nan poubèl la, ou p ap jwenn li. Se la, kot poubèl mwen. Ok, men poubèl mwen. Ok. La menm, m al nan poubèl la, ou pa ka jwenn li nan poubèl la paske m siprime l nèt. M kite dwèt mwen sou shift, m fè klik dwa, m al nan siprime, m siprime l. Men pou m siprime, pou kite nan poubèl la, m annik pran fichye a, m al lage l nan poubèl la. Fè egzèsis yo, epi w ap ban m repons. Demen si Dye ve pou yon lòt syans. Pa bliye pataje videyo avèk tout zanmi w.